pase nan lavi sa. Fò pa fè zanmi konfyans. Mesye oh, gade manke vin kenbe m nan fatra mesye. De lè m pase m byen jwenn yon ti 50 reyal. Kimberly, kisa w pral aprann lè w fin lekòl? M pral aprann yon metye, ki metye? Men kijan patwon an revoke Jameson mesye? Moun ki pa vle travay. Sa m bay menm brother? Ok, ok. Ala Bondye wi. Ok, pa ret nan wout non. Non, m pa pou rete. Ok, kòmè. Gade jan kòmè pase wè m mesye. Gade nan sitiyasyon sa l te wè m nan vre, li pa ta ka pase wè m non mezanmi. Syè! Gade pye m nan mesye, m gen bon kò wi. Gade pye a gade geri. Gade. Mesye. Bandi legal. Bandi gen dwa jwenn plis. Mwen la menm. Antouka papa men nan baz anba la nou gen fòn fon pase anba la wi men. Monchè pase a se youn paske ou konnen nan moman la bagay yo pa bon fò nou jwenn sèvis paske kay la pa bon lakay la pa bon. Ou konnen depi n antre nan geto n ap jwenn n ap jwenn bras kanmenm nan ap gen bras kanmenm nan geto. Avan yè m antre andan la M al kote nan lòt baz la ou konnen e baz mechan an. M al kote nèg yo, bon nèg yo te gen yon bras nèg yo gentan fè bras la menn. Men nèg m te jwenn chèf la, se nou ap fatige kò nou ap gen bras se ap gen bras. Ap gen ti kòb wi men ou konnen. Ap gen kòb men an palan tou papa men m gon kontak la menn. M gon kontak yon nèg Kolonbi la papa m pral m pral met de Ou gen gwo kontak. M pral met de nèg vann bagay la. Ou gen gwo kontak. Bon konn bagay yo e. Ou sa menn dil antre yo gen yon dil kolonbi ki tonbe andan lòt bò a bèl bagay nèt wi menn. Bon konn kòman bagay yo ye la bagay yo Nan fòm wi sa ka fèt la. Bèl timoun poze poze nan fòm wi. Ah ou konnen yon pwoblèm wi m gen la m pa konn si nou ka ede m. Ki pwoblèm ou gen la? Ah m gon misyon ki cho nan menm. Aide-moi, s'il te plaît. Keisha, Ferdinand. Fò fè atansyon pou bagay yo pa kraze, ou pa konprann? Ou konnen si bagay yo kraze, ou konnen m pa gen kòb pou mache m ta remèt. Ebyen ok, m ap fè sa wi. Trè pridan. Cho nan menm la, èske nou ka refere m de twa grenn baz, de twa mesye nan baz la la epi pou nou ka, pou m ka bay ranpli pou mwen? Misyon ou bezwen monchè, bon tou gentan rive nan baz ki pou baw misyon monchè, ou gentan konn tout bagay. Ebyen se nou menm menm ki nèg baz yo? Se nou menm ki nèg baz la, pa gen pwoblèm non, n ap fè sa. Ale rapid, di sa w ap di a, se toto, di sa w ap di a. Son misyon ki cho, men fò nou pa fè kou rate non mesye. Sa k pase menm? Ou konnen. Kisa ye kou rate? Ale rapid, di sa w ap di a. M gen mennaj mwen la, se li menm ki te konn fè tout sakrifis pou mwen, ki te konn ban m tout sa m gen bezwen. Men arive yon lè misye tonbe an bès. Li vin pa gen mwayen, men apre yon bon moman m vin wè l ap pase mizè, misye gen pil kòb. Lè m vin mande l esplikasyon. Sa moun sa gade m ap kouche, m kouche anndan yon kay m pa ka kouche anndan kay la, fi sa pran kay la pou li nèt. Kay sa e pou ou li ye, ban m talè m pa konprann ou. M ap dòmi anndan yon kay m pa ka dòmi anndan yon kay, yon fanm pran kay la pou li nèt. Talè m pa konprann ou. Ou te vin chante, atis ou te vin fè anndan kay la? Sa vle di fanm nan kay la, menm ti chante m pa ka chante. Men mezanmi kay la pa pou ou, wap si w bezwen chante ou prale lakay ou chante. Dayè men menm e dòmi map dòmi, ou fè m leve, kareman ou fè m leve. M pa wè sa anyen, si map fè yon ti m pa ka fè yon chante. Ou pral chante deyò men pa anndan kay la. Ou tande sa m di w la? Map fè yon ti dòmi fanm nan pa vle m dòmi ditou anndan yon kay. Ebyen ok demwazèl. Ok demwazèl. Bat mwen, map fè travay mwen tande. Ok. Map dòmi anndan yon kay fanm nan pran kay la pou kont li anndan kay la. Se la vre. E bann diskisyon sa m tande a poukisa? Talè ou menm. E yo te antre w? Eske yo antre w? Yo antre w? A men m tande bann diskisyon sa fò m sòti. Non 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 non. Ou anndan kay ou? Pa gen avèk. Mwen menm ansanm avè l non m ap bale, m ap fè netwayaj, m ap chante, li vini sot anndan kay la. Anben kay la pa pou ou li ye non. Se joure l ap joure. Sa w fè konsa ou menm? Kòman m bat moun nan? M ap dòmi, fanm ap chante tankou yon atis m te mete anndan kay la pou te chante pou mwen, chak tan l ap chante. Epi tou ki moun ti antre w? Si yon moun ouvè yon pòt, w ap ouvè. M mande l esplikasyon, li di m se moun l ap tiye fè move zak. M wè sa yo se pou bon bagay li ye, si misye ap tire moun yon bon lè lè l vin pa gen kòb li ka tire m tou l fè lajan. Di sa w ap di a, di sa w ap di a, di sa w ap di a dirèk. M bezwen vin al elimine misye pou mwen. Misye rele James, li toujou pi devan la l konn chita. Èske w gen foto l? Wi m gen foto misye. Ay, ay, rapid, depi w gen foto misye, rapid. Ay, ay. Men sa e foto misye. Ah. Ah, monchè, mwen bay la. Nou etone, nou rekonèt li? Non, nou pa etone, monchè. Se pa etone, se ta, e rapid n ap ba w sèvis la. Nou ban misyon sou de chèz, li pa fè pou Rapid, madanm, e, Ok, konbyen kòb n ap fè sa pou mwen? Vide kòb, vide kòb. Bay kòb, bay, bay. Non, fò nou di m vide kòb, vide kòb, vide kòb. Nan jan n ap di m vide kòb la, pa fè kou rate. Vide kòb, paske nou pa gen rate. Vide kòb, e lè w pran nouvèl ou, lè fini, w ap vin a rès kòb la, madanm. Si nou fè kou rate, si nou ka pran sa, m pa nan kontwole. Paske bezwen m bezwen pou misyon an ranpli byen rapid la. Nou wè konbyen kòb m ban nou? Non, ou konnen sa, ou konnen depi misyon an egzekite. Non, bon, sa se yon avans ou bay la, ou konnen kanmenm. Depi misyon egzekite. Ok, ok, m pa gen pwoblèm. Paske lajan se lakay mwen sa te. Mete nimewo nou. Bon, depi misyon egzekite, madanm. Bon, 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 n ap mete nimewo, m ap mete nimewo a ba li. Ebyen, ok. Ou pa byen pè. Ban mwen, y apèn 3 zè, vè pita n ap rele nou. N ap ba w pri. Pita n ap ba w pri. N ap ba w pri, n ap ba w pri. N ap ba w pri. N a rele m fè foto ban mwen pou nou di m sa. Pa gen pwoblèm, n ap ba w pri. N ap ba w pri. Sou de chèz. Ah, monchè, rete isi, monchè. Pase, ou pa wè, ou pa wè kiyès ki moto la. Kòman pou m pè a? Mwen depi bann sa vin mwen depi bann sa vin anndan kay la ou kote damou bann sa. Anyen ki moun t ap retire rad pis ou anndan kay la. Mwen depi bann sa vin anndan kay la, ou pa pran m pou chen ki anba pye w, sèl bann nan sèlman w ap e w ap pale ak bann nan depi depi lanjelis e ak bann nan mwen ap pale. Mwen ki moun t ap retire rad. Ebyen se paske w pa pran wòl ou ki fè ki fè m pa pran wòl mwen. Ki fè m pa konsidere w nan kay la tankou son chyen an. Oh! Oh oh, e sè mwen ye, sa moun sa yo ye? Moun sa yo travay yo vin travay, yo pa fè anyen Ou pa sè m ankò tande, ou pa sè m ankò. M pa gen san pou ou kòm sè. Ou menm m pa gen san pou ou ankò. M pa gen san pou ou ankò kòm frè. On kout pitit yo bay papa m sa, papa m ki fò. Yon kout pitit, Sa nou te lè n ap goumen konsa? Pitit ta bon pou ou. An kwè se li. An kwè n ap pati kite nou anndan kay la n ap fè bri konsa. Poukisa n ap fè bri konsa? Gen lòt moun ki rete sou kote a E ou menm ta fè l ap fè bri a, e ou menm ta fè l ap fè bri a, chak m ap pale avè w, Sa ki w ap rele avè m? E ou menm ta fè l fè bri a. Kòman w rele? Davis ou rele? Non, e ou menm ta fè l fè bri. Non men kontinye pale tande. M pa pale avè w, m di Davis pou pye la, paske depi lè papa nou pati, ou menm ou pi pran kay la, ou pase plas gason Davis, pase Davis, Davis genlè pran. Ou genlè pran pantalon Davis, Davis genlè pran jip la paske ou pa respekte Davens, ou la, ou monte sou li. Li pi gran pase w. Kòman l pi gran pase m? Li pi gran pase w. M prèske bat li la, ou pi gran pase l. Ou bliye sa m ka fè w? Kòman? Ou bliye sa m te fè w lè w te nan laj 4, ou bliye. Wè, fè espò avè m tande. Fè espò avè m. Ou ka bat mwen epitou mwen k bat ou. Tande sa. Gade kiyès ki montre nou la. Grenn baz nou wi gade kaka nou pral kraze nou pral kraze kòb la sa va misye bon kounya l vin Manzè se yon manzè kle nan baz wi. Oh bon kòman manzèl fè fè ah mwen manzè nan baz. Ou gen mennaj ou kounya bon e djòb la nou menm nap fè e dèske misye ap fè djòb la ki kote lap lage nou ki kote lap lage nou ebyen kounya li di nou nap mouri tou gade Nou pral kraze kòb la. Nou pral nou pral kraze kòb la. pap manje kòb mwen, yo pap ranpli misyon B pou mwen non. Paske lè m montre yo foto James, yo vrèman etone. Genlè yo rekonèt li wi. Ke m detounen al pran kòb la nan men yo, bon men yo gen pale. Lè misye fè kou atè non mesye. Si yo pa tiye James, lè James vin kontre ansanm avè m, sa pap bon pou mwen ditou non. Dakò, m ap tann apèl ou. Talè, m pa konprann moun de kay la, chak jou, chak jou, chak jou, chak jou, depi m pa antre nan yon pawòl, se pou oblije pa antre tou. M pa antre nan pawòl, pa dòmi vin antre nan pawòl la. Ok, li k antre nan pawòl la, tande, pou tout. Anben wi, li k antre w, anben e li k mèt kay la, li k mèt kay la. Li mèt kay la, menm, sa t ap di. Sa t ap di, li menm ki mèt kay la. M t ap pouse l. Wè, m pa konprann ou anndan kay la non menm menm. M pa anndan kay. Wi, anben e ri pou ri menm. E pa fim m ap bay tou, e ri pou ri menm. Gad. Mwen m sou fim w ap fè, paske m pa. Talè, m pa konprann, w ap pa vin pwazonnen ti bòl yo anndan kay la pou mwen non. Ki ti bòl la pou vin pwazonnen? Ou pa wè ti gode la vin pwazonnen. M pa konprann ou anndan kay sa menm. Chak jou depi m pale ak bòl lan toujou ap pale. Ou, ki moun ki pa konprann mwen? E ou fou wi anndan kay la. Depi m ap pale ak bòl lan toujou ap antre san moun pa antre. Eske si yon moun ou pa vle bòt moun nan, non kòman? Sa. Dyab ki fè w sa ou menm ou? Wi, dyab ki fè m sa. Wi. Ou kontan? Dyab ki fè w sa, gon dyab ki nan tèt ou. Ki dyab ki nan tèt mwen sa? M pa retire l pou ou. An de sa nèg yo tou fò m tcheke nèg yo paske nèg yo yo dwe m yo pa peye m, sa konprann sa pap pase konsa menm. Bagay la ka vire pou mwen a nèg yo wi menn. Pa nan bagay konsa menm. Monchè Mario, konnen gen nèg fò nou mouvman, si yo pa kòm pa jwe patnè jodi a fò n kwaze a patnè nou ansanm. Non, fò nou kwaze avè l paske si yo ba nou kòb pou, si dam nan ba nou kòb la fò nou degaje nou. Wè paske fò nou boule kòb la a misye kanmenm, fò nou boule kòb la. Talè, m pa konprann ou, apa tifi ap vin pwazonnen gode w kon. Ban m dlo a, ban m dlo a. Ti soumoun ap vin pwazonnen galon nou anndan kay la pou mwen. Oh oh, m pa konprann ou. Ou wè Kimberly, ou wè si e pa t lakay ou m te ye, m t ap jwenn avè w. Wi. Wi, ou wè, epi tou, ban m di w yon ti bagay. Epi tou, m ap di w yon ti bagay. M p ap goumen avè l non paske se lakay li. Epi tou, m t ap kite w bat mwen tou. M ba w lòd ou mèt goumen avè l. M t ap kite w bat mwen tou. Ou pa goumen avè l ou peze dan. Èske m t ap kite w bat mwen tou? Gad figi tifi a. Mwen m pa t ka viv nan vi sa a menm. Depi m wè tifi a tèt mwen gwo. Gade l. Alò m t ap kite w bat mwen, ou pa vre? Ok. Klè li. Ok, vini, vini, vini. Talè, ban m di w yon ti bagay. Si se yon fim n ap fè, m pral montre nou yon ti jwèt m te konn fè. Non, eskize wi. M ap met men m konsa. Talè, m pa konprann ou anndan kay la. Wè, Davens, fè espò avè m tande. Se yon fim w ap fè? Kòman e fim m ap fè a? Non, se yon fim w ap fè, pou jan m wè w ap fè yon fim. Talè, yon ti dlo moun nan ap bwè. Ki moun ti ba lapawòl fi sa? M pa kwè ti dlo moun nan ap bwè yon ti gode. Epi pou rape pou pran dlo pou jete, li pa fè sans. Kòman? Ou pa wè l ap pwazonnen. Epi tou, kòm se pitit ou li ye, fò w pran pou li kanmenm. L ap vin pwazonnen ti gode m yo anndan kay la. Apre sa, bon, m pa konprann ou non anndan kay sa. Ki moun ti ba w lapawòl? Oh! Oh, Charles!